Yo pa fon jan. E sa yo, mobilizasyon sa yo, se lajan, enterè a se kòb. Si gen sekirite, nou pa gen de konpayi, ou pa janm beze, ou pa janm gen djòb. On nèg gen konpayi sekirite, ou chèf lapolis, ou gen konpayi sekirite. Fò yo ta kesyone w sou bòt k ap vini pou lapolis la. Sou ansanm de materyèl, jile pa bal, kas k ap vini pou lapolis la. Fò yo ta kesyone w sou sa. Gon polisye Latibonit ki te fè gwo deklarasyon sa. Ou sonje ki te denonse de moun k ap, yo, bòt bay vini pou yo, men yo pa janm wè yo. Paske w ap tande gen polisye k ap di w, se yo k achte afè yo, se yo k achte kas yo, se yo k achte jile pa bal yo. Kòman pou polisye ap achte jile pa bal? Kounye a, si gen k vini, si gen materyèl ki vini, fò n ta al mennen yon ankèt sou sa, fò gen yon odit ki fèt pou n wè ki kote bagay sa yo pase, èske yo pa ale nan konpayi sekirite ke chèf lapolis la oubyen moun ki nan wo kòmandman an genyen. Klè. Se pa bagay pou nou te ap gade konsa non. Se bagay pou nou kesyone wi. E se la m ta pral di, ULCC dwe fon kout pye lòt bò sa. ULCC dwe fon kout pye nan PNH la pou n al gade kisa bagay yo ye egzakteman.